sa, ban m fè yon ti chita. Kounye a, kiyès ou t ap pale la? Pa pèsòn non. A Félix ou t ap pale la manman? Ou p ap di m men m gentan konnen. Wi, e li menm wi kouz. Donk ou konnen ke l ap pale ansanm avè m. So li envite m soti, l ap koze, bon, ou konnen. M jis di l non. C'est tout. Ou si? Wi. Wi sa manman. Sonje mesye sa yo se konsa yo ye deyò a, sonje m pale w anpil pou yo kouz. E m panse ke fòk ou ka konprann sa m di w paske m pa ta vle ou tonbe nan sa ki pa bon ok. Depi w fèk parèt nan zòn, ou bèl timoun tout nèg ap vle dèyè w men la sèl choz fè pridan ok. Anfèt kouz, mwen konprann tout sa w di m yo. Epi m pa yon timoun piti tou kouz. M konn lè yon moun ap ban m manti avèk lè yon moun vle fè yon bagay serye ansanm avè m tou. Anfèt se pale y ap pale ansanm avè m. Tout moun ka pale avè m. Nan palan de sa kouzin m te gen yon bagay pou m di w wi. E kòm mwen pale avè manmi m, e manmi m gen pou l fè plis jou deyò. E ou konnen kijan bagay yo ye difisil. Ou konprann? Ou konnen nou gen bil kouran, bil dlo, e manje nou prèske fini. Ou pa gen zanmi ou ta fè yon ti yon travay pou ou? Oh kouz, bon m pa gen pèsòn Pòtoprens se nou menm sèlman mwen genyen. M pa vrèman gen zanmi, kisa w voye m al fè la menm? Men ou son bèl timoun kouzin, w ap jwenn travay fasil. Kouz m pa konn son bèl, m konnen m son timoun deja nan ki sans? Men kouz, ou gran timoun m panse ke w ap konprann trè byen, paske kreyòl pale kreyòl konprann, ok? Antouka, ok. Mwen son kesyon de Félix non Félix. Félix la pa twò mal non. M pa rayi l non.